talè a, genyen Ti Rasta Alexis Schneider ke manman an pa wè depi prè de 24 è aprè ke gwoup moun sa a te fin antre nan palman an pou te kapab kraze seyans ratifikasyon premye minis Fritz William Michel la. Se gwo enkyetid, manman enkonsolab, manman ap mande ki kote pitit li pase. Ann te m fè w tande yon jounalis ki t ap pale e ki t ap eksplike kòman, nan ki eta ke l wè manman Schneider aparaman ki te pase nan radyo a. Ann tande jounalis la ki t ap eksplike sitiyasyon ke l wè a. Kote l fè bon. E m panse depi 12. E vrèman enkyè paske manman l pa konn kote l fè bon. E m panse depi 12. Jodi a se pa twonpe m, jodi a se 20. Wi, si misye te la, wi. Sa fè 8 jou. Li ta gon nouvèl de misye. Wi. M sonje misye la lopital tou pa konnen. M sonje m te poste yon bagay sou kont Facebook mwen le 13. E m te di kiyès ki ka ban m nouvèl de Ti Rasta ki te otopwoklame tèt li kòm prezidan Sena. E paske m te genyen yon ti chouchou ki te di m ke misye pa la. Bon, men manman an vin petèt li vin konfime sa. Ok, ok. E manman an vin konfime sa. E m panse ke vrèman, m pa bezwen konnen manman sa, kòm m poko desann anba. Ah, se rèl, se rèl, se rèl. Se rèl, kay makorèl, fò m fè yon bon ti pale avèk manman anba a. E bagay yo, li vrèman konplike. Li vrèman konplike. Ok? Li vrèman konplike pou manman. Manman di se misye ki tout li. Eben, li al lopital. L ale nan prizon, l al nan komisarya, li pa wè l. Li di m konsa ke menm Kafoufèy kote yo abite a, li jwenn anpil pèsekisyon, l oblije kite Kafoufèy, manman k ap di m sa la. Li oblije kite Kafoufèy. Paske li di gen de moun kagoule ki te ap mande kote kay Ti Rasta ye nan zòn nan. Sa di pi gwo peche Ti Rasta fè, se paske li te otopwoklame tèt li kòm prezidan Sena. Talè a, genyen Ti Rasta Alexis Schneider ke manman an pa wè depi prè de 24 è aprè ke gwoup moun sa a te fin antre nan palman an pou te kapab kraze seyans ratifikasyon premye minis Fritz William Michel la. Se gwo enkyetid, manman enkonsolab, manman ap mande ki kote pitit li pase. Ann te m fè w tande yon jounalis ki t ap pale e ki t ap eksplike kòman, nan ki eta ke l wè manman Schneider aparaman ki te pase nan radyo a. Ann tande jounalis la ki t ap eksplike sitiyasyon ke l wè a. Kote l fè bon. E m panse depi 12. E vrèman enkyè paske manman l pa konn kote l fè bon. E m panse depi 12. Jodi a se pa twonpe m, jodi a se 20. Wi, si misye te la, wi. Sa fè 8 jou. Li ta gon nouvèl de misye. Wi. M sonje misye la lopital tou pa konnen. M sonje m te poste yon bagay sou kont Facebook mwen le 13. E m te di kiyès ki ka ban m nouvèl de Ti Rasta ki te otopwoklame tèt li kòm prezidan Sena. E paske m te genyen yon ti chouchou ki te di m ke misye pa la. Bon, men manman an vin petèt li vin konfime sa. Ok, ok. E manman an vin konfime sa. E m panse ke vrèman, m pa bezwen konnen manman sa, kòm m poko desann anba. Ah, se rèl, se rèl, se rèl. Se rèl, kay makorèl, fò m fè yon bon ti pale avèk manman anba a. E bagay yo, li vrèman konplike. Li vrèman konplike. Ok? Li vrèman konplike pou manman. Manman di se misye ki tout li. Eben, li al lopital. L ale nan prizon, l al nan komisarya, li pa wè l. Li di m konsa ke menm Kafoufèy kote yo abite a, li jwenn anpil pèsekisyon, l oblije kite Kafoufèy, manman k ap di m sa la. Li oblije kite Kafoufèy. Paske li di gen de moun kagoule ki te ap mande kote kay Ti Rasta ye nan zòn nan. Sa di pi gwo peche Ti Rasta fè, se paske li te otopwoklame tèt li kòm prezidan Sena. Genyen Ti Rasta Alexis Schneider ke manman an pa wè depi prè de 24 è aprè ke gwoup moun sa a te fin antre nan palman an pou te kapab kraze seyans ratifikasyon premye minis Fritz William Michel la. Se gwo enkyetid, manman enkonsolab, manman ap mande ki kote pitit li pase. Ann te m fè w tande yon jounalis ki t ap pale e ki t ap eksplike kòman, nan ki eta ke l wè manman Schneider aparaman ki te pase nan radyo a. Ann tande jounalis la ki t ap eksplike sitiyasyon ke l wè a. Kote l fè bon. E m panse depi 12. E vrèman enkyè paske manman l pa konn kote l fè bon. E m panse depi 12. Jodi a se pa twonpe m, jodi a se 20. Wi, misye te la. Sa fè 8 jou. Li ta gon nouvèl de misye. Wi. M sonje. Misye la lopital tou pa konnen. M sonje m te poste yon bagay sou kont Facebook mwen le 13. E m te di kiyès ki ka ban m nouvèl de Ti Rasta ki te otopwoklame tèt li kòm prezidan Sena. E paske m te gen yon ti chouchou ki te di m ke misye pa la. Bon, men manman an vin petèt li vin konfime sa. Ok, ok. E manman an vin konfime sa. E m panse ke vrèman, m pa bezwen konnen manman sa, kòm m poko desann anba. Ah, se rèl, se rèl, se rèl. Se rèl kay Makorèl, fò m fè yon ti pale avèk manman anba a. E bagay yo, li vrèman konplike. Li vrèman konplike. Ok? Li vrèman konplike pou manman. Manman di se misye ki tout li. Eben, li al lopital. L ale nan prizon, l al nan komisarya, li pa wè l. Li di m konsa ke menm Kafoufèy kote yo abite a, li jwenn anpil pèsekisyon, l oblije kite Kafoufèy, manman k ap di m sa la. Li oblije kite Kafoufèy. Paske li di gen de moun kagoule ki te ap mande kote kay Ti Rasta ye nan zòn nan. Sa di pi gwo peche Ti Rasta fè, se paske li te otopwoklame tèt li kòm prezidan Sena. Talè a, genyen Ti Rasta Alexis Schneider ke manman an pa wè depi prè de 24 è aprè ke gwoup moun sa a te fin antre nan palman an pou te kapab kraze seyans ratifikasyon premye minis Fritz William Michel la. Se gwo enkyetid, manman enkonsolab, manman ap mande ki kote pitit li pase. Ann te m fè w tande yon jounalis ki t ap pale e ki t ap eksplike kòman, nan ki eta ke l wè manman Schneider aparaman ki te pase nan radyo a. Ann tande jounalis la ki t ap eksplike sitiyasyon ke l wè a. Kote l fè bon. E m panse depi 12. E vrèman enkyè paske manman l pa konn kote l fè bon. E m panse depi 12. Jodi a se pa twonpe m, jodi a se 20. Wi, misye te la. Sa fè 8 jou. Li ta gon nouvèl de misye. Wi. M sonje. Misye la lopital tou pa konnen. M sonje m te poste yon bagay sou kont Facebook mwen le 13. E m te di kiyès ki ka ban m nouvèl de Ti Rasta ki te otopwoklame tèt li kòm prezidan Sena. E paske m te gen yon ti chouchou ki te di m ke misye pa la. Bon, men manman an vin petèt li vin konfime sa. Ok, ok. E manman an vin konfime sa. E m panse ke vrèman, m pa bezwen konnen manman sa, kòm m poko desann anba. Ah, se rèl, se rèl, se rèl. Se rèl kay Makorèl, fò m fè yon ti pale avèk manman anba a. E bagay yo, li vrèman konplike. Li vrèman konplike. Ok? Li vrèman konplike pou manman. Manman di se misye ki tout li. Eben, li al lopital. L ale nan prizon, l al nan komisarya, li pa wè l. Li di m konsa ke menm Kafoufèy kote yo abite a, li jwenn anpil pèsekisyon, l oblije kite Kafoufèy, manman k ap di m sa la. Li oblije kite Kafoufèy. Paske li di gen de moun kagoule ki te ap mande kote kay Ti Rasta ye nan zòn nan. Sa di pi gwo peche Ti Rasta fè, se paske li te otopwoklame tèt li kòm prezidan Sena.